Dans 2 Timothée, chapitre 2, le verset 13, l ap pale de Jésus-Christ. Li di, si nous sommes infidèles, il demeure fidèle, car il ne peut se renier lui-même. Sa se apot Pòl k ap pale de Jezi. Li di, si nou menm nou ta rete enfidèl, nou pa ta fidèl, men Bondye, Jezi, li rete fidèl anvè nou, car il ne peut se renier lui-même. Sa sa vle di? Sa sa vle di? Sa vle di ke ou asepte Kris kòm Mèt e Sovè pèsonèl ou, ou konn tout sa pou fè, ou pa fè l. Men Bondye li menm, li te pwomèt ou gras, li pa janm retire gras la, gras la toujou la. Èske w la avè m legliz la? Bondye te pwomèt l ap akonpanye w e l toujou akonpanye w. Bondye te pwomèt l ap toujou kanpe avè w e l toujou kanpe avè w. Sa vle di ke li menm li toujou rete fidèl. Menm ke nou menm nou ta vle demere enfidèl, men Kris li menm li toujou rete fidèl. Si w ap li l nan vèsyon kreyòl la, li di, si nou pa kenbe pawòl nou, li menm l ap toujou kenbe pawòl pa li. Paske Bondye pa kapab demanti tèt li. Si nou pa kenbe pawòl nou antanke kretyen, men Bondye ap toujou kenbe kisa? Fò l avè m wi legliz lan. Ou konprann? Si nou menm antanke kretyen ki asepte Lesenyè kòm Mèt e Sovè lavi nou, nou pa kenbe pawòl nou, men Bondye li menm, l ap toujou kenbe pawòl li. Poukisa? Se paske Bondye pa kapab demanti tèt li. Sa l di l ap fè a, l ap fè l. Sa l di avèk bouch li, avèk men l, l ap akonpli sa. Èske w la legliz la? Paske l fidèl, li pa ka bay manti. Paske konn kisa Bondye di nan fidelite l? Li di tout branch cheve nan tèt ou konte. E youn p ap deplase san l pa bay pèmisyon. Sa se la fidelite de Dye. Bondye tèlman fidèl, Bondye tèlman fidèl. Ou konn kisa l di nan pawòl li? Li di m avè w tou lè jou jiska la, ah, legliz la pa avè m non. M avè w tou lè jou jiska la fen di mond. Alò li pwomèt ou sa. Li pwomèt ou sa, l ap akonpanye w nan bon tan, l ap akonpanye w nan move tan, l ap akonpanye w lè sa bon, l ap akonpanye w lè sa pa bon, li akonpanye w nan fènwa, li akonpanye w nan je klè, kèlkeswa kote w ye, lesyèl la. Sa se la fidelite de Dye. Nan Jozye, chapitre 24, le verset 14, kote Jozye ap pale, li di, Maintenant, craignez l'Éternel. Tande sa, legliz lan, tande sa, mwen menm m ap pale pou moun tande, tande sa, tande sa. Josué chapitre 24, le verset 14. Kote Josué ap pale, li di, Maintenant, craignez l'Éternel et servez-le avec intégrité et fidélité. Li di ke ou menm ki chita la, ou menm k ap tande m la, Bondye di w gen krentif pou li. Craignez l'Éternel. Gen krentif pou Bondye. Dezyèm bagay, li di, servez-le. Sèvi Bondye avèk tout kè w, avèk entegrite e avèk fidelite. Li di, faites disparaître les dieux qu'ont servi vos pères de l'autre côté du fleuve et en Égypte, et servez l'Éternel. Bon, Bondye mande w pou sèvi l avèk entegrite. Bondye mande w pou sèvi l avèk fidelite. Bondye mande w pou pa melanje adorasyon ke w ap ba li a avèk lòt adorasyon. E sa fè gon kantik nou chante ki di ke m p ap adore yon lòt dye, ni lòt bagay ke ou. Èske legliz avè m? M p ap sèvi yon lòt dye, ni lòt bagay ke ou. Sa vle di ke Bondye pa renmen pou pran adorasyon l lan pou ap pataje l bay lòt moun. Bondye pa renmen sa. Si w ap sèvi Bondye, sèvi Bondye. Si w p ap sèvi Bondye, pa sèvi Bondye. Pa vin fè sanblan pou w ap moutre moun ke w ap sèvi Bondye. Pandan yo wè w la, yo wè w se kretyen, men anndan w gon lyon devoran ki anndan w k ap degaje. Èske legliz la avè m maten an, hein? Ou konprann, lè w chita la, yo wè se yon po mouton ke w genyen, tandike anndan w gon kochon k ap dòmi. Depi yo pile w sèlman, ou gentan mande, ou gentan mande anraje. Depi yo pile w sèlman, ou gentan voye kout pye agoch adwat. Pa fè sanblan ke w ap sèvi Bondye, men sèvi Bondye a tout kè w. Pafwa nou fè sanblan, nou montre moun ke n ap sèvi Bondye. Konprann mwen, tandiske anndan w pa temwanye sa. E sa fè ke m renmen otè a ki se salmis David, dans le psaume 103, l di, Mon âme bénit l'Éternel. Kisa l di ankò? Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. L di, David rekòmande nanm ni pou nanm ni beni Bondye. David pa di nanm ni sèlman beni Bondye non, men l di ke tout sa ki otou de mwen, tout sa k nan mwen, a lenteryè ou a leksteryè. Sètadi tout sa w ko wè de mwen a leksteryè yo, yo dwe sèvi Bondye. E tout sa k a lenteryè de mwen menm, yo dwe sèvi bon. Pa melanje adorasyon Bondye a avèk lòt bagay. Nan tèks, nan vèsyon kreyòl la di, kounye a mwen menm, se pou nou gen krentif pou Senyè a. Se pou nou sèvi l ak tout kè nou, tout bon vre. Voye bondye zansèt nou yo te konn sèvi lòt bò larivyè Lefrat la ak nan peyi Lejip la jete. Sèvi Senyè a. Abandone tout bagay. Abandone zidòl. Abandone estati. Abandone, konprann mwen, abandone imaj taye. Abandone yo. Sèvi Lesenyè. Konnen gen moun jiskaprezan ki swadizan k anndan legliz, menm jan an madam ta di t ap di, gen moun ki anndan legliz k ap ankouraje l, ou konprann mwen, pou l kapab al fè on gade, al fè on wè, al fè on vizite, al gade kòman sa ye. Konnen jiskaprezan gen moun ki anndan legliz ki gen ti bagay yo de rezèv lakay, ki pa janm rejte l, ou konprann mwen, ki pa janm rejte l, ki toujou la. Se yon ti boutèy manman yo te ba yo avan manman te mouri. Yo kite l la, yon ti kwa. Bondye beni w legliz la wi. Yon ti kwa, yon ti kwa k te la. Ou konprann mwen, yo pa vle lage l. Yo pa, yo pè si yo lage l. Ou konprann mwen, pou yon bagay pa rive yo, yo toujou kite l la. Swa yo koud li anndan zorye yo, oubyen yo mete l sou tèt kay la. Ou konprann mwen, yo pran yon kote anba fetay kay la, yo pran l, yo mete l, yo rantre l la, pou yo menm yo pretann ke se sa ki kapab bay pwoteksyon an, yo pretann ke se sa ki kapab bay sekou a. Maten an m vin di w, sekou p ap sòti lòt kote, men sekou ap sòti nan Bondye. Abandone tout bagay pou kapab swiv Lesenyè. Kite tout bagay, debarase w konplètman, lage tout bagay nèt pou Lesenyè kapab jwenn ou lib pou kapab sèvi Lesenyè. Bib lan di nou dan le Psaume 146 verset 6, Il a fait les cieux et la terre, la mer et tout ce qui s'y trouve. Il garde la fidélité à toujours. Bondye gade fidelite l pou toujou anvè legliz la, anvè pèp la, anvè kretyen yo, anvè moun k ap sèvi l yo. Nan tèks kreyòl la, li di, se li menm ki fè syèl la, tè a ak lamè a, ansanm ak tout sa ki ladan yo, l ap toujou kenbe pawòl li. Bondye ap toujou kenbe pawòl li anvè nou. E daprè Lamantasyon 3 vèsè 23, se yon tèks ki ase enteresan ke w merite konnen. Li di konsa, Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Alelouya. Ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande. Leve men w kriye alelouya. Nan kreyòl li di, Senyè, Senyè pa janm sispann renmen nou. Senyè a, li pa janm sispann renmen nou. L ap toujou gen pitye pou nou. Tankou solèy ki leve chak maten, konsa tou, l ap toujou kenbe pawòl li. Lesenyè ap toujou kenbe pawòl li. Men byeneme, nan yon senp ti mo ke nou defini fidelite daprè 4 vèsè sa yo, fidelite li sinifi rester ferme dans notre mission. Rete fèm nan misyon la. Ke chak moun ki la tande pawòl sa. Dyak Maxo tande sa. Rete fèm nan misyon la. Dyak Adoni tande sa. Rete fèm nan misyon la. Enspirasyon Selès tande sa. Rete fèm. Rete fèm nan misyon la. Rete fèm nan travay ou a. Rete fèm, tande, nan travay ou a. Rete fèm, paske gen benediksyon an retou. Ou gen dwa pa wè l jodi a, men l la demen. Ou gen dwa pa wè l jodi a, men l ap, ayayay, men l ap vini kanmenm. Rete! Rete fèm nan misyon lan. Menm ke travay w ap fè pou Bondye a, w ap touche, w ap mande kòman sa pral ye. Rete fèm. Si se jounal la, Bondye ba w kenbe, kenbe, tande, Dyak Maxo, rete fèm. Dyak Adoni, misyon Bondye konfye w la, rete fèm. Gwoup dam nan, prezidan dam nan, rete fèm. Prezidan jenès la, rete fèm. Maestro koral yo, rete! Rete fèm nan misyon ke Bondye konfye w la. Se pa mwen konfye w misyon an, se Bondye konfye w misyon an. Fidèl, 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 fidèl nan tout ti bagay.